Cut. Sispè tchè beat la. Ou se sèl fanm ki fè m konn sa k rele lanmou. Sèl fanm vle wè nan je mwen toulejou. Se sèl fanm ki ka satisfè m lè m grangou. Fanm k ap ka kenbe men mwen lè m ta vle tonbe nan tou. Se sèl nonm k ap rekonèt mwen menm lè m makiye. Sèl nonm ki ka konsole m lè m ap kriye. Ou se sèl nonm ki ka fè m kouri lè m vle mache. Sèl nonm ki ka fè m souri lè m vle fache. M tankou yon bebe lala, chak fwa ou pa bò kote m, ou fè m kriye, ou fè m delala, lè w sòti sa domine. Fè m rele, ou fè m atriste, lè n fè de jou n pa pale, nan vil lanmou m vle n abite. Bonswa, madanm. Bonjou. Vin pale w. Sa k pase? Vin pale w. Vin chita la. Vin pale avè w. Hey, hey. Sa gen pou di? Fè ti chita. Sa k pase? Bonjou. M pa ka konprann bagay sa mwen menm. Ou soti depi maten, pa vre, w al travay? Ou rantre w jwenn mwen kouche la a, se konsa w nèke pase sou mwen la a, vouvou hey madanm sa k ap fèt la a? Ou te vle plis? Wi m te vle plis menm, paske m se madan marye w. Ou genlè bliye. Ou bliye jan lanmou nou te kòmanse, Jude. Ou bliye kòman sa te ye anvan ke nou te marye. Hein? Ou bliye tout bagay sa yo? Kounye a se jan de tretman sa a ke w ap ban mwen? Madanm, ban m di w yon ti bagay, poze w, ban m di w yon ti bagay. Nou gen 4 pitit, ou konprann mwen, 4 pitit, 2 nan kolèj, 2 nan inivèsite. Sa vle di bagay sa w ap pale m la, fè bagay womans. Ou konprann mwen, bagay sa a kòmanse twòp. Jude, ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay. Ou wè granmoun, ou wè cheve blanch. Sa vle di bagay sa a w ap di m nan ou menm yo. Yo dekontwole m. Cheri, talè, talè. M kapab konprann. M kapab konprann ou. Wi, se vre, nou gen 4 pitit. Nou gen 2 nan inivèsite, 2 nan kolèj, jan ke ou di l lan. Men sa pa di otan pou ke lanmou nou fini. 4 pitit lan pa vle di anyen, nou marye. Ou bliye ti flè ou konn ap pote pou mwen. Ou pa janm raple w avèk jan de bagay sa yo, lè w ap pote ti flè, ti sirèt, w ap ban mwen bon ti lanmou. Ou bliye tout sa yo. M gentan pale avè w deja. M di w bagay sa yo fè tèt mwen plen. Sa vle di m pa sou fè diskisyon la kounya. Jude, fò w kapab reflechi. Se pa paske nou granmoun ke pou n ap viv yon relasyon jan ke w ap ban mwen lan la. Ou pa ka ap nèk antre la, w ap pase sou madanm ou, hey madanm kòman w ye la? Kounya, nan laj m ye la, ou panse m ka nan bagay sa yo toujou la? Men cheri, wi, ou nan laj, men pa bliye lanmou pa konn vyeyi cheri. Lanmou pa konn vyeyi. E pa pou mwen bagay sa, e pa pou mwen. Ou ta sipoze renmen menm jan. E pa pou mwen bagay sa. Kòman ke se pa pou ou a? Ou genlè bliye jan sa te ye. W ap fè m fache wi. Madanm, ban m di w yon bagay. M pa sou fè kont la, m wè w kòmanse ap moute vwa w yon jan sou mwen la, m pa ka konprann. Cheri, m pap monte sou ou, m ap reklame sa ke m bezwen. M ap reklame sa m vle. Ok? M ap reklame sa ki kòrèk. Ou pa sipoze ap trete m konsa antanke madan marye w. Anben, se konsa sa ye la kounye a aprè maryaj? Madanm, ban m di w yon bagay. M pral deplase la pita. Lè m vini pita, si w vle kontinye, w a kontinye, ok? Si w vle kontinye, w a kontinye, mwen menm m pa nan bagay sa ankò. M pa nan bagay sa ankò, mwen. M pa nan bagay sa ankò, m ale. Gade koze mesye Jude wi! Ale! Wi, ou pa tande m ap pale avè w, bon vire kite m la, gade yon koze mesye. Ok, epi pale fò tande paske kamera la pa pale twò. Wi. Onè, onè, onè! Onè! Makomè! Kòman w ye la, makomè? Kòman w ye, cheri? Chita non. M fèk rankontre avèk makomè m la, pitit an. M di l bonjou. Oh, ou kwaze avè l? Li pa menm reponn mwen. Makomè nèg sa ap touye m. Makomè, Jude k ap touye m konsa wi. Sa w gen avè l? Ou sonje kòman sa te ye lè nou te fèk marye lè w te konn vin la a? Wi, jan m te konnen bèl bagay. E tout lè nou te renmen, ou konn kòman sa te ye? M konn tout bagay. Ebyen kounye a makomè, Jude te mèt sòti l fè jounen n nan lari a. L ap rantre byen ta. Lè w wè l rantre la, li jwenn mwen kouche la, se tankou yon vye bagay, se tankou yon moun ke l pa konnen, se vou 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 vap li rantre sou mwen nan kay la la makomè. M rele l la, m ap pale avè l pou m eksplike l, pou m di l ke se pa t konsa sa te ye avan. Ou konnen nèg la vire kite m la, m ap pale makomè li nèke vire do l l ale, se sa k fè w kwaze avè l, ou wè li tankou yon moun fou nan lari a la. E sa k fè m kwaze avè l, m di l bonswa l pa reponn mwen an. Jan w tande a sè m, m pa konn kisa pou m fè la ankò paske. li kite m chita la. Sèl sa m te ka di w rele monkonpè nou chita nou pale pou ka tout bagay ka fini apre sa tout bagay ap retounen nan lòd yo. Kòmè kòmè, kòm ou di m pale avè l, se pa pale m pral pale avè l non m ap kontinye pale avè l. Ou konprann sa m di w la, m ap kontinye pale avè l. Epitou nou wè nou menm medam yo, m ap di nou sa. Fwaye nou ka bèl, fwaye nou ka byen mache, men se nou k pou fè sa. Nou konprann mwen? Se nou k pou fè sa, paske ou wè lè nèg la t ap koze avèk ou, ou te toujou konn bèl, byen makiye, mete bèl ti rad seksi sou ou, ou ka toujou fè sa. Toujou mete nou bèl pou mari nou, toujou ba l ti kado, menm jan nou te konn fè l lè nou te renmen an. Epi, n a wè yon rezilta. Baww. Suspect beat la.